Monchè, pa gen pwoblèm non. Jan w wè m nan la, mwen razè pase w. De tout fason, m ap voye kòb la pou ou. Gade, la gen de opsyon. Swa ke ou chèche yon fason ou fè kòb la plis, osinon ou pa mande m ankò ditou. Monchè, on ti transfè men, tonton m nan sot fè mwen la, kounya m sot dèyè kòb lan la men. Ti kòb mwen ou bezwen, mwen ba ou! Bon baz, ou fèk sot reti yon kòb la, fèk kòb la monchè, isit la nou pa jwe pou ti kras kòb non baz. Jwe pou tenis ou a. Non mesye, kòb sa mesye, mwen menm ba yo kòb ankò mesye, kounya n ap di m sa mesye. Mesye, sa m pral fè la Jezi papa? Kounya la men, tonton m voye yon ti kòb mwen men, m pran kòb la, men m pèdi nan aza. M pa wè sa m ta fè la, m pa wè kisa pou m fè. Pwoblèm p ap fini nan peyi sa non Bondye. Sa gen la menm w ap kriye a? Pou ti kòb ou te pèdi avanyè a? Bon, e nou menm ankò k fè m pèdi kòb la kounya n ap pati. Pou e pa kòb pou te peye kay la frè. Oh! Gad on. Yo piti, si w pa poze w la papa, m ap fout ou kou la wi frè m. Bon kou baz, apa misye gen gaz menn. Tout nèg, tout nèg fout tou gen pwoblèm yo la kounya. Yo poutèt ti kòb la w pèdi a menn ou gentan ap fimen ou pa t ko. Yo piti, pa mwen m tande frè m. E pa baz ou ni ankò. Yo patnè m di w pa mwen m tande frè m nou fout fin fè m pèdi kòb mwen la kounya la men m pa kounya m pa menm konn sa m pa menm konn kisa m pral fè la menm. Bon m pa ta boule bagay men lè nèg yo ta boule bagay yo. Kiyès ki te rele m kiyès ki te rele m. Mezi m te rele w la baz m di w ann al jwe m pa t di w pou w pèdi kòb paske w pa konn jwe w pèdi kòb ou a. Yo frè m si w konn sa w konnen ale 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 tande frè m. Baz e pa baz mwen ye ankò men pou ti kòb la w pèdi. Yo pa mwen papa m di w ale fè w tou tande papa. Epa misye fache menn. Yo ri menn. Yo piti m di w poze w wi frè m. M di w poze w wi frè m. Nou fout fin fè m pèdi lajan m deja bagay sa yo kounya la kounya la vin kounya la pwoblèm mwen nan bouda m li ye. Chè o kote m mete kote dam nan mete afè m nan mezanmi o. Ba mwen ye m ap soti m ap chèche afè m pa ka jwenn li mwen gen bezwen kanè dadrès la pou m kapab verifye pou m jwenn pou m al jere dosye biznis mwen. O men kot dam nan mete l wè dam sa son pwoblèm. Pwoblèm tout fason pwoblèm. Oh tèt chaje. Oh janm konnen tonton misye ap travay di nan peyi blan kounya misye pran kòb la nan aza lal pèdi misye vakabon vre humm gen de bagay pou wè fòm rele tonton misye poum pale avèl pou misye paka travay di nan peyi blan pou misye vin pran bagay pran kòb la aza lal jwe avèl. Nèg sa li menm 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 depi semèn sa telefòn li ap sone fòm konn sa lap regle wi humm fòm konn sa lap regle. Alo, tonton Joseph? Alo? Ah ok, se Peter. Wi se mwen, kòman w ye la? Mwen byen wi. Wi, yon nouvèl m te gen pou m te ba ou la wi. De ti bonè monchè. Wi, ou chonje kòb ou te voye ba li a? Sa w di m la? Kòb ou te voye pou li avanyè a wi, kòb ou te voye pou li avanyè a. Oh! Wi bon, pandan m ap pase la, m wè misye ap kriye, m wè l ansanm li poko Oh cheri vin tande, yon kòb mwen voye bay ti bone, misye pran kòb la misye pèdi nan aza. Ou mete. Ey, talè, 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 fò ta di m tande bon moun k ap nonmen non m la. Yon kòb mwen voye bay ti bone, ti bone pèdi kòb la nan aza. Ah bon? E poukisa w pran m nan kay sa? An w voye lajan bay ti bone w pa di m sa? Pandan se tan frè m mande w lajan w di m ou pa genyen, pa vre? Waw kisa wap di konsa cheri tanpri mwen pale anpil. Waw ok pitit gason m a rele w m a rele w m a rele w aprè. Anben pa gen pwoblèm na pale. Anben ok. Waw ou menm ou toujou ap pale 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 anpil nan kay la ou pa janm janm kapab sispann avèk bagay konsa. An bon, an pale map pale anpil. Mwen pa konn pou anyen nan kay la, èske ou konn pou yon bagay nan kay la vre? Non men si jèn nan mande m yon kòb e nòmalman si mwen genyen li fò mwen voye li. Sa gen pou mwen se madanm ou yo sipoze mete m okouran avè. Waw mwen renmen pale anpil sa mwen renmen bagay talè w tande tansyon twò la. Ou menm poukisa w pran m nan kay la ou pa konn pou anyen. Ou voye kòb bay moun ou love li, ou fè tout sa w vle pa vre mwen menm m pa anyen nan kay la. Wi m pa anyen pou eksplike m ou pou pale m. Bondye fè w konnen m pa vre. Ok mwen wè kisa w bezwen mwen wè kisa w bezwen gade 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 wè map fèk pati kite kay la mwen menm m pa vin antere moun la. sa, tande, m ap tann ou pita. Kyèt mesye m cho. Misye sanble rele tonton m nan di sa. Bonjour, bonjour, bonjour tout moun ki abòne ak chanèl la, tout moun kap swiv, e se yon plezi pou mwen dèske nou abòne epi nou pataje pwodui yo, sa toujou fè mwen plezi. Answit, e mesaj mwen pote pou nou, e èske nou konnen e lè yon moun aletranje ap voye lajan pou nou, nou menm Ayiti, èske nou konnen ki jan de sakrifis li fè? Dèfwa moun nan kite tout sa lap fè, moun nan redwi sou bil li, sou sa. Dèfwa li konn fin voye lajan pou ou, bon menm manje li pa ka manje aprè, paske bagay la li di tout kote. Piga panse yon moun laba pou nou panse moun nan se jwe lap byen jwe. Answit pou nou menm kap viv aletranje, pa pito si nou ta voye yon kòb pou sitou pou moun kap pede mande nou chak jou chak jou pou li fè yon degaje e li tap pi bon paske piga bliye pwovèb la di konsa tan pou ba yon moun yon pwason chak jou pito moutrel peche mwen kite nou ak ti mesaj sa reflechi sou li se te zanmi nou Jean Joseph Beauzile.